la. E bon twonpe bwòdè. Oh. Patnè m, sa k ap fèt? Konnen nèg soul la, papa. Sa k regle menm? Solo men, atè plat frè. A pa deyò pou zo men. E kon ti sòti m te fè la men, m pa t panse m t ap sòti maten an men. Sa k pase w menm? Vin la men, m pa t gen kle nan men m, vin pòt la fèmen men. Pa gen chèz men. W ap konn sou mach la la men. Anndan fèmen, la la fèmen. Pa gen pwoblèm men, ban m poze men. Apre sa, kòman aktivite w ye menm, sa k regle menm? Monchè, ou konnen. Nèg la ap gade sa yo ka fè menm. Bon, e konsa bagay la ye menm, ou konnen. Pa gen lechwa menm. Sa va. Nou la n poze. Konnen n poze la ye menm. Apre sa menm, kote m vin la menm, se m santi jan bagay yo ye la, se patnè m ou ye, zanmi m ou ye, m vin kote w la, pou wè sa w ka fè pou mwen menm. Kote mwen kon kolòn. Ah, ou konnen, e patnè m ou ye, zanmi m ou ye menm. Konnen jan m te di w la menn, demwazèl sou katye a, sa fè lontan menn, fi a m pa ka viv san li, se m pa konn sa pou m fè kounye la frè m, tout sa m fè papa, fi a pa janm vle renmen avè m non menn. Sa m te ba w pa t mache avè mwen menn. Ah, bon, nòmalman, sa bagay yo te kòmanse mache men, prèske anyen pa fèt menn, paske kounye a m vin kote w pou ede m nan sans lan m bezwen bagay yo reyalize menn. Anyen, anyen pa fèt menn. Ah, anyen menn, anyen pa fèt. Tout sa m fè menn, pou m wè kòman fi a te ka renmen avè m jiskaprezan menn. E m renmen fi a anpil menn, m ta renmen fi a renmen avè m menn. Fò w ede m, fò w ede m menn. M pral ba w yon dènye bagay. M pral ba w yon dènye bagay la, sa ap mache kanmenm. Ou wè sa m di w lan? Ou kwè sa menn? Oh, si m kwè sa menn. Jan m wè fi sa, jan tèt li di sa menn. Ou pa kwè nan mwen menn? Ah, monchè. Monchè, m pa kwè gon bagay vre ankò non menn. Paske tout sa m eseye anyen pa mache menn. M pa kwè gon dènye bagay fi sa ka renmen avè m non. Baz, men sa w pral fè. M konn moun sa yo men kijan yo ye menn. Ok. Moun sa yo menn depi yo tande moun pral pati menn tèt yo cho, wè sa m di w lan menn. Ok. Konn sa w pral di? Ou vle sou manzè menn ap di, kèt w ap esplike l men pa bò lòt bò, bagay sa yo, lòt semèn nan menn, ou pral pati menn, papa ap leve w menn, wè sa m di w lan. Depi l pa la, fi a, depi li rive sou pati avè l, baz, depi li rive sou pati, wè, tèt la pran van menn, wè. Bon, wè, w ap gen kòmsi w te gen, gentan gen 1 an depi w renmen ak fanm sa. E vre menn. Moun sa yo te pati menn. Gon pwovèb ki di chak kola gen bouchon yo. Genlè se pa manti vre non menn. Ah patnè, mèsi anpil monchè. Jan m renmen fi sa menn, bagay si bon la monchè, paske monchè, la m di w sa menn, pase twòp mizè monchè. M kontan menn, m kontan. Mèsi anpil. Ah, misye gen zanmi toujou vre menn. Gen zanmi. Mèsi monchè. Mèsi menn. Bon, ah, m pa ka rete menn, paske sa w di m nan la menn. Monchè. Bon, m pa ka kite li an pase non. Pita. Non, bon, ban m lè a, ban m lè a baz, ban m lè a, ban m lè a. Bon, m panse a 6 è, se nan lè sa, 6 è, fò 6 è pou m lakay fi a. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non menn. Ebyen, mèsi menn, mèsi, mèsi menn, paske m ap ede m. Ah monchè, m ap ede m. Ah monchè, m kontan menn. Ebyen, ok. Ebyen, ok. Ebyen, ok. N a wè menn. Yeah menn. Pa gen pwoblèm. Yes. Gade yon nèg mesye. An, misye pral kot fanm nan a 6 è. Mwen m pral kote l depi a 4 è, depi a 4 è m pral kote l. Jan m renmen fanm sa mesye. Ah, misye pa, mwen k pou gen fanm sa, misye pa ka gen fanm sa. E mwen k pou gen. Misye pral a 6 è, mwen kilè li la? 3 è la, 3 è, 3 è 45 la. E li fè 4 è la menm, ban m wè, ban m tou foure chemiz mwen sou mwen la. M ap tou al kot manzè la menm pou m esplike l men ki plan misye gen pou li, pou l renmen ansanm avè l. Oh sista chérie kòman w ye? Sa fè lontan wi m pa tande w, sa kap fèt menm? Bonswa kòman w ye? Anfòm wi. Talè sista, m gon moun ki vin kote m la, map fè w ti pale avè l ma rele w back. Dakò. Kòman w ye? Anfòm wi. Kòman aktivite yo, tout bagay? Anfòm, bon la nap kite, fon ti kanpe la, m ap vin pran chèz. Ok, mèsi. Bon, m vin kote w jodi a la, menm ke w pa zanmi m, menm ke w ap pase sou katye a, men yon bagay m te vle di w menm, paske m trè sansib pou ou, wè sa m di w la? Oh, wi bro, sansib pou mwen? Ah, trè sansib pou ou, cheri. Bon, men sa m te vle di w la menm. Èske ou pa rekonèt Hugo? Ya, m rekonèt li wi. Men, misye ap met may, l ap met may. Wi, depi byen de jou sa, misye ap pale avèk mwen. Ou konnen, m ap swiv li pou m wè. Ok, ok. Bon, sa m pa ka kenbe l, fò m di w li, paske m sansib pou ou twòp, fò m di w li. Misye patnè m li ye. Misye patnè m, li esplike m kijan l renmen bagay sa yo. Men misye menm, misye yon fason menm, m pa renmen jan l ye a. Wè sa m di w la, m pa renmen jan l ye a. Ok, ok. Misye sou konn ki plan misye genyen. Ebyen, di m non. Misye di m konsa, l ap pale ansanm avè w, ou poko janm vle reponn li, men l gon plan pou ou. Li di m konsa, l ap vin kote w la a sizè, ou wè m gentan vin la depi a katrè pou m gentan vin di w sa. Ok. M gentan vin kote w la, misye di m konsa, li pral di w konsa, li pral pati pou w ka renmen avè l pase tout fanmi l lòt bò. Men manti wi, nèg la pa menm gen yon ka fanmi l lòt bò non, men manti wi, men manman l Ayiti, papa l Ayiti, anyen menm yo p ap regle non. Oh, e plan sa l gen pou mwen? Pou plan sa l gen pou ou cheri. Antouka, m remèsye w anpil wi, menm lè w pa t zanmi m, men m remèsye w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M trè sansib pou ou, bagay sa m pa vle kite l rive w menm, pase misye vakabon l ye. Wè sa m di w lan, e vakabon l ye. Epi, fò m di w, Bon, sa fè se plan sa l te gen pou mwen la. Jan w tande a cheri, jan w tande a. Epi nan mwen menm pou jan m wè ti nèg la, m wè sou katye a, m wè sanble yon moun ki saj, m te gentan gen nan tèt mwen pou m renmen avè l. Saj? Pa vre cheri, pa vre. Saj jan w wè l la, depi l wè w e konsa l ye. Men lè l nan baz la, l ap pale avè nou bagay, bagay tèt chaje, l ap di, wè, m ba w konsèy la, w ap pran. Wi, ok, mèsi anpil. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non, m ale, m pa rete non, paske si l vin kote w dakò, m pa vin wè la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm, pase yon bòn jounen. Dakò, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Ok. Ah, mesye o, e plan sa misye gen pou mwen? Epi jan m ap gade ti gason an, pou m wè jan l saj, mwen menm nan tèt mwen m gentan mete m di m ap renmen avè l, epi e plan sa l gen pou mwen? Yo gen rezon di sa. Lè w wè yon moun, si w pa konnen l, fò w pa twò fè l konfyans. M ap imajine si w ban m yon chans nan vi, m t ap fè w konn gou bote lavi, dekouvri sekrè nan paradi, m t ap sèvi lonbraj ou. Bonswa Manou. Bonswa Nico. Kòman w ye? Anfòm, ou konnen depi m wè w pa ka pa anfòm. Bagay m trè byen mwen menm. Si gon bagay plis ki anfòm konn se sa. Dakò, men chèz wi. Ah ok, ok. Kòman w fè chita, m wè w ti jan tris, bon. Premye fwa m wè w konsa, m pa konn wè w konsa, m gon jan m konn wè w toujou opilan sou katye a. Ou rete tris, li pa bon. M pa tris non, m konnen m chita pou kont mwen, m pa gen moun m ap pale, m jis chita m poze mwen. Ebyen m vin nan bon lè la, paske si w chita w pa gen moun w ap pale, men m vin la, m vin ap pale ansanm avèk ou la, anfèt, ou vin, m vin nan bon lè. Ok, bon lè vre wi. Ok. Bon, e nòmalman, m vin kote w la, e m deja di w, m p ap ka rete anpil non, sèke se bezwen m bezwen w, ou konnen sa fè lontan m ap koutize w sou katye a, malgre tout efò m fè, m wè m poko janm ka renmen ansanm avè w, e ou konnen byen mwen renmen w, ou konnen byen jan w fè m byen, si tèlman m ap panse ansanm avè w, m ap manje, m ap dòmi, m pa konn kijan m santi m ankò, chak tan se a ou m ap panse, men m rive yon dènye moman la, fòk nou renmen. Se pou rezon sa m vin kote w jodi a. Vrèman? Wi, paran m yo gen plan la, nan sans lan pou yo fè m kite peyi a, m gen fanmi m yo aletranje, e nòmalman tout bagay mwen yo gentan regle nèt. Sa m di w tout pyès mwen, tout bagay etsetera. Depi w tande moun pral vwayaje, tout sa yon moun bezwen gen pou l vwayaje, tout bagay sa yo gentan regle nèt. Nan sans lan, nan jou k ap vini la, m ap gen pou m sòti, m ap kite peyi Dayiti. Men, jiskaprezan, se moun yo ki regle bagay la men m poko vle sòti. Rezon, se paske yo poko vle renmen ansanm avè m. Se pou rezon sa a m vin kote w, m vin di w avan m ale, pou renmen ansanm avèk mwen, pou ke m ka konnen m sòti m kite yon fi Ayiti, nòmalman pou m ka viv anpè nan peyi blan. Se sa m vin di w jodi a, paske jodi a m ta renmen se dènye jou pou renmen ansanm avè m. Ok, sa w di a, se yon bèl bagay vre, sitou nan peyi nou y ap ofri nou an, w ap deplase, se ankò bon toujou. Men, vrèman, w ap koutize m lontan sa, sou katye a. M toujou ap gade w vre, fason w trè saj, m vrèman apresye fason w ye. Men, ou konn sa k pase tou. M vrèman dezole pou ou wi, paske Dindje gentan vin di m tout bagay. Plan sa w te prepare pou mwen an, Dindje gentan di m sa. Se sa Dindje fè m, mwen menm Hugo, Dindje ap peye m sa.